Bonjou, bonswa. Sa pral depan kilè wap gade videyo sa. Jodi a nou vini avè yon videyo pou ou pou nou montre w kòman ou ka gen anpil like sou Instagram. Pou w gen anpil like sou Instagram, ou pral telechaje yon aplikasyon sou Chrome ki rele Appgram. M pral montre w non aplikasyon an pou w ka telechaje l. Lè w rive nan Chrome, ou pral make Appgram. Wap make Appgram epi wap klike sou li. Lè w fin klike sou li, wap wè l parèt konsa. Premye link ou wè a, wap klike sou li. La, la ou fin, lè w rive konsa, wap annik desann li konsa, li make télécharger Appgram maintenant. Wap peze l pou telechaje l. Kòm mwen menm m te gentan telechaje l deja, m pral ouvè aplikasyon an pou m montre n kijan pou n fonksyone avè l. Tankou la wè, men jan l vin montre sou telefòn mwen an kounya. W ap klike sou li, w ap klike sou li konsa. Wè, lè w rive la, w ap desann li konsa. Lè w rive anba, w ap wè kote k make Instagram nan an vè, w ap klike sou li. La, l ap fè yon ti tan pou mache. Pandan w ap gade videyo sa, like videyo a kounya, mete yon kòmantè, epi abòne a chanèl la si w poko fè sa, paske nou pral lage anpil videyo k ap trè itil ou. Lè w rive la kounya, ou pral mete nimewo telefòn ou, oswa w mete kont email ou. Men menm kòm avè nimewo telefòn mwen m te kreye l, m ap mete nimewo telefòn mwen la. La yo mande w modpas ou. M pral mete modpas mwen la. La m mete modpas mwen epi m klike sou koneksyon. La l ap pran ti tan pou l mache. Ok. Kounya la, w ap peze anrejistre pou w anrejistre l. Ap fè yon ti tan. Lè w rive la, w ap desann li konsa. Ou wè la? W ap peze auto like. Lè w rive la, w ap desann anba, anba foto a, w ap peze la konsa. Peze men sou ti kare, sou ti kare a. La, peze la, peze la, peze la, peze la. Epi w, ok, kounya w peze send. Kounya la, wè yo ban m 19 like la. Yo ban m. Bon, nou rive nan fen videyo a jodi a, e videyo sa n te pote pou ou, pou n montre w kòman ou te ka gen anpil like sou Instagram. Mèsi a tout moun ki t ap gade videyo sa. Pa bliye abòne a chanèl la, like li, pataje l.